Pou listwa e pou laverite, Tony pa t ko jwe, Tony te nan line-up la pou l jwe, Tony te konnen ki lè l pral jwe. E menm jan Tony jwe tou le 3 edisyon k pase yo, Tony toujou byen pase. E nou pa t gen dout ke Tony ta pral byen pase ankò. Lè Tony vin backstage, li di manager, sa bagay la ye la, kilè m ap jwe, gentan fè m jwe, gentan fè m jwe. M di Tony, m pa ka gentan fè w jwe paske nou gon line-up pou n respekte. E si depi n pa respekte line-up sa a, tout lòt moun ki la yo pral wè se yon dezòd ki fèt, epi lè sa a m pap gen kontwòl stage la. Paske e ide prensipal la se kisa l ye? Se fè tout moun ki la jwe e fè an sòt ke 9 è ou 9 è 30 pa pran nou sou espas la. Paske nou gentan reyalize ke anpil moun ki sot Senmak, nou gen anpil moun ki sot Lyankou, nan Latibonit la, nou gen anpil moun Kabarè, nou gen anpil moun Lili, Akayè. Donk nou konnen ke moun yo rete, paske gon lè k rive m wè volim moun ki devan nou an, m di a li pa yon pwoblèm, moun yo ap rete, tout moun ap ka jwe, tout moun ap ka jwe avèk moun devan yo. Ou konprann sa m di a? E lè Tony moute a, e m kwè Izolan te kanpe dèyè a tou backstage, Tony di, brother, m pral kouri moute la, m pran mikwo a, m pral parèt devan la, m fè moun yo wè m, ou menm gentan rale m pou mete m atè. Sa se konvèsasyon pa m avèk Tony. M te ka kite l pèsonèl, m pa mete l deyò wi. Paske m pa vin pou m pa vin pou fè pyès moun parèt lèd. Paske la, pou mwen, rezilta Fòs Sumfest se paske nou gen kapasite pou nou mete moun ansanm, pou nou vann yon bagay kote ke nou ka mete moun ladan l. E se sa k fè tout moun antre nan konba sa avè nou, malgre sitiyasyon an te difisil, moun dakò.